Men nan sousi pou m enfòme oditwa Boukante Lapawòl k ap koute a la, m te oblije pale avèk Ti Lapli. M oblije pale avèk Krisla. Boukante Lapawòl. Sa k rive jodi a, kontrèman ak yè la, fè m konprann yon sèl bagay. Si Ti Lapli oubyen Izo pa vle pran palè a, se yo k pa vle. Je reprends. Paske pa bliye, chak fwa pale de Ti Lapli, Ti Lapli n'est pas le seul commandant, si w vle l konsa, dans Gran Ravin. M di Gran Ravin gen 3 gran rejiman. Menm jan nan vilaj, genyen 2 gwo rejiman. Jodi a, nèg Tibwa yo pran yon frèt kach, c'est du jamais vu. Radio Mega. Mwen konprann de jou an jou atravè sa k pase jodi a, pa t gen okenn chans pou ke operasyon 12 mas lan te reyisi. Mwen gade on lè sou pwofil Ti Lapli. Kagezon minisyon ke m wè, m met de men nan tèt m pa ka pale. Ti Lapli di l plizyè fwa, li pa gen avyon, li pa gen elikoptè prive. Sa m ap gade la yo, se nan dwàn yo pase pou rive nan baz li. Ayiti pa fè bal. Ayiti pa fè minisyon. Imajine w on kès bal vann 50 mil dola ayisyen, 250 mil goud. Radio Mega. Bon nèg la kòmande 20 kès. M ap gade kès minisyon yo, kès bal yo. Bon, pou nèg, ou jwenn nèg ou te sezi on M60 le 12 mas. Jodi a M60 sa a te deyò. Men kote yo jwenn minisyon pou M60 la? Leta konnen wi. Lapolis konnen. Je reprends, Leta konnen kote yo jwenn minisyon an, lapolis konnen kote yo jwenn minisyon an. Ban m onèt avèk nou. Si nou renmen m vre, si nou apresye m anpil, aksepte ke m pa pale de sijè sa. Oubyen aksepte ke m pa kontinye pale de sa. Paske nou tout k ap koute n la, nou youn pa ka pwoteje m de sa petèt ke m pral di, de sa k ka soti nan bouch mwen. Kòm jounalis e sitwayen aimant son pays, amoureux de sa patrie, gen anpil bagay ki ka sot nan bouch mwen nan emisyon sa a, nan dosye sa a. Men, ou konn sa k deranje m dan tou sa? Sa k ap pase de yè a jodi a, se au vu et au su de moun nou bay responsabilite pou mennen peyi a, sa yo rele Leta a. Malerezman, youn ladan yo pa genyen nen pou yo di ke mwen konstate echèk mwen, mwen pa kapab, mwen demisyone. Youn pap di l. Radio Mega. Paske pa gon pèp ki. ki ka di tèt li, monchè, m ap retire tout avantaj ke m bay nèg sa yo, paske nèg sa yo initil. Pa gen moun k ap di sa. Ti Lapli jodi an avèk Izo. Ou konn sa yo rele frappe de feu? Se yon bagay ekstraòdinè. Lè m pale ak Krisla, Krisla di mwen, e m ap site, nèg yo fèmen m. Ou konn tande yon sòlda ki gen yon galil nan men l, oubyen ki gen yon M4 nan men l, e ki oblije depoze M4 la nan yon koridò pou l met de men l nan zòrèy li paske l pa kapab absòbe oubyen tande son sa yo. Mwen mande nèg Gran Ravin yo, konbyen nèg nou te mete? Nèg yo di m, a, nèg nou voye yo e nèg katriyèm divizyon. Paske nèg premyè divizyon yo, yo lòt kote. Ki kote? A monchè gen 8 ladan yo nou voye fesa. Mezanmi ban m di nou yon ti bagay. Mwen twouve l lèd pou m ta ap eksplike nou fim sa k pase jodi a. Se vre, men l ekri devan m nan la pou m vin eksplike nou l, men m pa gen kouraj sa. M pa gen kouraj sa pou m ap retransmèt nou egzakteman oubyen tekstyèlman sa nèg yo ap eksplike m nan konba sa. Pou mwen se yon mank dega li ye kòm sitwayen par le fait que ou gon leta ki la, ou gon lapolis ki prezan, ou gon lame. Men malerezman nou youn pa konn, nou youn pa konn, paske dènyèman Gabriel Fortuné di m sa, li di m, monchè, lè moun yo gen pwoblèm yo chache rezoud pwoblèm yo. Kesyon gang nan pa yon pwoblèm pou Ayisyen. Petèt ou gen dwa wè Lafrans ap fè de repòtaj, eksetera. Ok. Nan menm sousi kòmsi pou yo fè n sa n ap, sa yo kont, yo renmen fè n, y ap fè l. Men, Ayisyen an pa gen volonte pou l fè sa. Sinon, nou t al lakay minis defans lan. Epi n al di misye m pa konprann. Taiwan ba ou, Taiwan ba ou 25 lans wòkèt. Ou genyen 8 M60, M50 se pa pale, an tèm de armement, ou kòrèk, ou gen bagay. Epi w kanpe konsa, w ap asiste yon peyi k ap fini, bandi ap fini l. Nou te ka mande nèg defans lan sa. Si n vle m ka met kèk zam lame an genyen wi sou pwofil mwen pou n wè yo. Militè ap manje dan. Minis defans byen, lajan l nan men l, sekirite l nan men l, machin ofisyèl li nan men l. Men kòm nou pa konn sa n vle kòm pèp tou, paske kisa k se klè, apa w vle manje a, anba bal ou soti w al pran manje a, manje a pa deranje w. Fò w manje, pwoblèm ou se manje a, w al dèyè manje a, men pwoblèm ou pa bal la. Si pwoblèm se te bal ap tire, katouch ap tire, ou te konnen ou te ka mouri tou, ou t ap di tèt ou, lè Guerrier Henry di ann lanse yon mouvman pou samdi nou monte 10 000 moun, 15 000 moun al kay minis defans lan pou di minis defans lan, je ne comprends pas. Poukisa n ap peye militè sa yo ap pran fòmasyon? Taiwan voye yon pakèt zam. Epi n pa ka bay lapè nan peyi a? Nou p ap janm fè sa. Ça ne veut rien dire. Epi mwen menm m ap ekspoze m chak swa nan eseye defann ki moun, kiyès? De moun ki pa menm gen dimansyon pou konprann anyen nan anyen. Boukante lapawòl. Epi w ap riske vi w pou kisa? Antouka, m ap chanje emisyon an. Ok, emisyon an se yon bagay santimantal li pral ye dè demen. Demen se konje m gen dwa pa la, men dè demen aswè a sijè m ta pran nan nivo santimantal ki petèt te ka trè enterese anpil moun k ap koute n la. Ok, quelqu'un a demandé la différence entre le courant et l'attention. Son ami lui a répondu, mets ta femme au courant que tu as une maîtresse et tu verras l'attention. Men sijè n pral debat aswè a la, e nan ki moman yon fi kapab santi ke mari l ap twonpe l. Se sijè sa a m gen pou aswè a. Oke, se de sa n pral pale aswè a la. Boukante lapawòl. Nan ki moman, hein, nan ki moman on fanm ka santi ke mari l ap twonpe l? C'est le sujet de ce soir. Epi nou pral bay de konsèy tou pou moun yo e konprann kesyon relasyon fi a gason sitou nan kesyon sa a yo. Nan nèg kòmsi ki enfidèl eksetera. Èske enfidelite a se nan gason li ye menm? Ou konprann? Oubyen se zye li ki pèmèt li rete konsa? Wi, emisyon a kè ouvè. Ok. E moun ki di yo pap tande l yo al tande lòt bagay. Ok. Sa se sa yo m pral pale. Zanmi an di m kraze emisyon. Sa w vle m fè? M ap kraze tèt mwen pandan ke ou menm ou vle, ou konprann? Nan pa gen bagay sa. Je t'aime, tu t'aimes. E Guerlens, ou pa renmen emisyon sa? Je t'aime, tu t'aimes, se la nouvelle émission. Doktè Jean di m sa k pran w la? E konsa mesye? Enben, sa k pran m se kisa? Ti emisyon sa yo, ou pap gen okenn moun non k ap deranje w. Ok? Ti emisyon sa yo pa gen moun k ap deranje w, w ap pale de fanm a gason, eksetera, bay konsèy a kè ouvè, ok? Des mots de minuit, dakò? Ok? Emisyon sa yo k ap bon pou ou wi, dakò? Ki lòt emisyon ou moun, hein? M konprann, se ti emisyon sa yo k ap bon pou tout moun. Epi kounye a, nou pa gen ènmi, nou pa kreye anyen, epi lavi kontinye. Ok? Paske la m pa konprann anyen. Hein? Romel Pierre, w avè m? Paske m pa konprann anyen. Ti modèl ti emisyon sa pou nèg fè epi lavi kontini. Dakò? Mwen m pa pral kraze tèt mwen. Paske la e pou granmesi. Kreye ènmi pou granmesi epi moun yo chita sou, ou konprann? Y ap viv. Ok? Dakò? Wi Pierre! Kouman w ye? Ou anfòm? Ti emisyon sa yo medam yo ap byen renmen l. Ok, m ap toujou gen bèl ekout, paske sa k bay ekout lan, e gen yon bann engredyan ke w mete nan emisyon epi ki fè ke anpil moun tande w. Èske w wè sa m di w la? Men sa yo se gon nèg ki di e pou madanm mwen pou m fè emisyon sa yo, enben, bon pa gen pwoblèm mon frè. Men èske n pa santi sa tou? Èske w santi ke ou gen enterè pou w fè yon batay konsa? Hein? Ezayi m wè w t ap eseye rele m. Èske w gen enterè? M pa kwè sa. Epi w konn sa k pase? Nou pran lè kòmsi moun yo ap rele konsa, ap kritike w. Hein? Guerlens, w ap renmen emisyon sa a. W ap renmen l, mon frè. Ok? Guerlens, w ap trè renmen emisyon sa a, mon frè. Epi randevou nan sid, wi, Guerlens, nou planifye sa deja. Epi salutations à ta femme. Salye madanm ou pou mwen, epi di l tout bagay kòrèk. E nou gentan fè m bliye sa m ap di a. Ok, nou gentan fè m bliye sa m ap di a. Nou fè m yon ti jan, lespri m yon ti jan dekonekte de sa. Men se vre, se ke ou pa santi moun yo vre. Solisyon yo la, men moun yo pa gen, ou pa santi moun yo. Hein? Si prezidan an oubyen premye minis lan pa ka di minis defans lan aji, nèg yo gen yon mòd yo di w oh dwa moun pral di tèl pwoblèm. Enben, e dwa moun ki jodi a pa ka monte lakay yo, kiyès k ap respekte dwa moun sa? Kiyès ki pale pou moun sa yo? Pèsòn. Ou wè la pa gen dwa moun. Dwa moun pa di anyen. Ce qu'on appelle dwa pou moun sikile. Bagay sa yo pa egziste. Ki moun ki ap defann dwa moun sa yo ki jodi an pa ka monte lakay yo a? Boukante lapawòl. Kiyès? Nèg di w non, si lame al fè entèvansyon, yo pral di se yon lame kraze zo. Jisteman, fò lame a kraze zo. Paske gen de move zo, fò lame a kraze yo. Gon bann move zo, fò lame a kraze yo. Goumen an li kòmanse, ann di, depi avanyè. Avan te genyen kesyon lapè a, nou sonje te gen yon mouvman nèg k ap pran kamyon diri. Nèg Gran Ravin te konn desann anba a, pran kamyon diri, monte avèk yo. Kamyon siman. Sa se te faz avan kidnaping nan, n sonje l. Anèl tou te konn fè plizyè kamyon diri, kamyon bwason rantre, kamyon siman, kamyon fè, pwovizyon alimantè menm. Oubyen tout kalite bagay. Ou konn wè gen de bis ki pral, gen de gwo kamyon k ap desann Jeremi, ki pral Fondènè, ki pral nan Sid. Men moun sa yo te toujou nan yon sitiyasyon difisil paske chak fwa yo gen de kamyon ki ale nan Chodekosa pou pran manje pou desann, nèg yo voye de moun anndan Chodekosa menm ki tou bay enfòmasyon sou kamyon an, epi nan wout ou gen dwa wè 4 nèg ale, yo rale zam sou chofè a, yo fè w rantre nan vilaj, si w pase pa anwo menm, nèg atann ou Senkyèm Avni, li fè ou monte Senkyèm Avni. Bagay sa te kòmanse bay gwo pwoblèm. Si n sonje, desanm 2019, lè sa a, Ti Lapli te fè yon deklarasyon sou radyo sa menm kote l te di ke afè moun ap sikile desann nan, bagay sa fini, tout moun ret lakay yo. Nan demen maten, nan radyo Karayib, Krisla ta pral reponn misye pou l di misye manti w pa ka fè sa. E depi lò, Krisla ta pral fè yon avanse spektakilè, li ta pral pran 17, lè sa la m nan Matisan 17, Matisan 15, li ta pral pran yon bon pati nan Matisan 7, e li ta pral menm rive tou jiska sa yo rele D4 la. D4, si w vle, se liy ki monte nan do Sent Bènadèt lan, sa yo rele ri Sent Bènadèt. Li te menm fè yon ti avanse tou, bò jis nan senkyèm ak katriyèm avni. Nan mouvman pou te kreye lapè a ant gwoup gang yo, lè nèg yo t ap chache lapè a, finalman Krisla di pa gen pwoblèm, li wetire tèt li nan katriyèm, nan senkyèm e nan D4 lan, li te kenbe sa yo rele premye e Matisan 1. E sa k fè w te ka remake, anpil kidnaping ki te konn fèt, dèfwa, nèg yo desann jisteman nan Sent Bènadèt lan pou yo desann anba pou yo leve moun, oubyen si yo te gentan kòmsi gen koneksyon avèk de moun Kafou ki bay tout endikasyon sou machin nan, nèg yo al veye w la, yo pran w, yo monte avèk ou, oubyen yo fè l nan sans envès lan, yo al tann ou Riyèl Alèt. Ki vin avèk kesyon lapè a, baz Pilat, ki te konn mennen gwo batay kont Anèl, nou sonje sa, paske lontan konba a se te baz Pilat e avèk 5 segond, oubyen se te Gran Ravin avèk Tibwa. Lapè, tout nèg vin poze, epi baz Pilat vin on ti jan ap pèdi fòs. Dayè, dènye atak ke Tibwa, anfèt Gran Ravin te fè sou baz sa, baz Pilat, kote ke Pilat te pèdi yon gwo gason. Sonje mesye yo te rache a tout kò l, nèg yo pran pye l, yo pran tèt li, eksetera. Sa se te yon gwo kou l te ye pou baz Pilat. Men, depi yon bon ti tan, Gran Ravin ap ranfòse tèt li, ranfòse tèt li nan achte zam. Mesye yo fè anpil kòb, ou sonje lajan nèg yo te konn fè nan detounen kamyon, yo fè kòb nan detounman kamyon, paske lè nèg yo detounen kamyon an, tout manje yo pa manje l, tout manje yo pa fè kado l, yo vann tou. Paske gen moun ki konn monte al achte nan men nèg yo. Yo vann, nan lajan yo vann nan, y achte minisyon, men y achte zam tou. E nèg yo gen anpil zam. Mwen pale a Ti Lapli ki te di m ke, an tèm de zam lapolis, yo prèske gon 15 a 20 zam lapolis sèlman, manch long, nan men yo. E si w sonje, dènye atak ke nèg yo te fè sou komisarya e Gran Ravin nan, nèg yo te sezi yon pakèt zam. Sa vle di Gran Ravin toujou ap ranfòse tèt li nan achte zam. Mwen konn wè anpil fwa nèg yo k ap etale de zam. Nèg yo gen tout kalite zam, yo gen bal, zam ki gen achèn, tout kalite nèt nèg yo gen. Lè nèg sa yo ap fè ekspozisyon, fò m di w, chak blòk gen kantite pa yo. Gen blòk ki gen 4, w ap jwenn 90 manch long ladan l, gen blòk ki gen 73, gen blòk ki gen 27 manch long. Sa vle di diferans fòs ke chèf rejiman an genyen anwo a. Men an matyè de moun tou, nèg yo genyen yon resous imèn anraje. Men sa k pi di nan mouvman gang nan, se sa yo rele gratè a. Gratè a pa gen zam li menm. Men, l ap fè tout kalite bagay pou l pran echlon. Oke, li pa gen zam se vre, men l se antèn, l ap bay direksyon, li gen dwa pase bò kote w la, l pa gen anyen nan men l, ou pa ka idantifye l veritableman, men se li k pwazon ki pral manje w, ki pral bay enfòmasyon sou ou a. An tèm de gratè, nèg yo gen anpil gratè. San konte Vilaj, ki li menm tou te fè anpil, anpil, anpil akizisyon. Pa bliye, pifò nèg ki te nan pòs pi wo yo, anpil ladan yo desann vin rejwenn Izo. Oke. Epi, dènye goumen nèg yo fè avèk lapolis lan, nèg yo te genyen anpil zam nan men yo, don yon zam solid ki te nan men swat yo, se sa yo rele M60 lan. M60 sa a ke nèg yo te egzibe, n sonje l, lè kadav polisye sa yo t ap trennen atè, nèg yo, se Jude sa a ki te met tèt li atè epi l kenbe M60 lan nan men n, se yon zam lapolis kite anba pou nèg yo. Mwen, fò m di w afè lapolis lan, antouka. De vèsyon. Travay jounalis lan, yon ti jan ekstrèmman sansib an matyè denfòmasyon ke nèg ap ba ou. Men lè w gade enfòmasyon yo, an fonksyon de sa w ap konstate nan lari an, depi kèlke tan, nou tande genyen yon baz ki nan yon zòn yo rele FESA. Te gen de nèg ki te nan baz Anèl, nan Vilaj de Dye, ki yo menm tou te gen manch. Yo te gen manch long nan men yo, epi nèg yo moute nan zòn FESA. Nèg yo moute nan zòn FESA. Nèg yo kòmanse, epi jan nèg yo te kòmanse nan FESA, tout moun te konnen yo, te wè yo nan zòn nan. Se sa k fè sèl jan pou jere tèt ou nan tout kominote. Gen de kominote depi nèg la pa kòrèk, yo pa dakò moun vin bay pwoblèm nan zòn nan, depi w pa kòrèk. Swa w saj, men gen de zòn yo pa dakò saj la menm. Depi w se yon move grenn, yo tou jere sa. Enben, e sa ke malerezman gen de moun ki pa konprann sa k ap pase nan zòn FESA a. De nèg ki te nan Vilaj de Dye, nan baz Anèl. Dayè gen youn ki se bòfrè Anèl. Nèg yo vin pa genyen twòp resous ankò, jan Anèl te konn jere yo, nèg yo deside monte nan FESA lakay yo. Lè nèg yo rive, nèg yo erije yo kòm chèf. Yo kòmanse ap bay ti pwoblèm nan zòn nan. Epi, men gen de moun, de lidè nan zòn nan ki di, mesye, men pa posib. Si w sonje yon fèt patwonal ki t ap fèt nan zòn FESA, mwen kwè se, kòman sen an rele ankò nan FESA, se, kòman, li gen yon afè de doulè ladan l. Men moun katolik yo ka ede m nan sans sa. Kòman l di ankò? Eksplike m li non. Se, li gen yon afè de doulè ladan l, m pa sonje tout mo a. Ban mwen non, mezanmi, kote li? Boukante avè m non. 7 doulè. Mèsi. Se bon m jwenn li, 7 doulè. Te gen fèt patwonal ki t ap fèt, epi nan fèt patwonal, nèg pete lobo. Nan pete lobo, piske nèg a zam pa janm vle wè nèg a zam, yon nèg a zam k ap kontwole yon espas, li p ap ban yon lòt nèg jere l, lè lòt nèg jere l la, y ap chache pou l deloje l. Enben, yo te bezwen deloje nèg sa yo, nèg sa yo monte ti ekip pa yo. Paske ki sa k pase nan mouvman chèf gang nan, men ki jan l fonksyone, sonje kote m te ye. Si w gen yon nèg ki parèt avèk yon 9 milimèt nan yon zòn, lè l parèt avè l, gen nèg li moutre 9 milimèt la. Gen anpil nèg ki wè 9 milimèt la ki pè nèg sa, pou l pa, nèg la pa fizye yo, oubyen pou nèg la pa tire yo. Kisa nèg ki pè yo fè? Nèg ki pè yo al dèyè zanmi misye. Otomatikman li vin, nèg yo vin zanmi misye, ak zam nan k nan men misye a, yo tou trè soumi fas a tout desizyon ke misye deside pran. Kounye a, kòm misye gen zam e gen nèg nan zòn nan ki pè, nèg yo vin antre anba vant misye, kounye a misye vin chèf nèg yo. Lè kòmsi l kòmanse gen de twa nèg ki vin, ki se sa yo rele gratè a, ki kòmanse antre anba vant li, epi si sa rive ke l al fè on bras, l achte on lòt zam, li rele on nèg, li ba nèg la on zam. Li vin kòmandan e li gen on adjwen. Men ki jan gang nan moute wi. Epi kòm tout lòt ti jèn gason nan zòn nan remake nèg sa k gen zam nan nan men l, lapolis pa fè l anyen. E lè misye al pran lari, lè l vini, li vin, ou wè l gen bèl tenis, li gen bèl mayo. Nèg la gade misye, l di, waw! M ta renmen tankou misye paske pa gen lòt egzanp ke l genyen ke sa a l genyen. N ap pale pou de nèg ki yo menm petèt te deja nan de sikwi kote nèg la pa t gen fòmasyon, l pa gen paran k ap edike l, k ap ba li, li tou plonje tèt li. Li vin gen nèg sa kòm egzanp, li di, ban m antre anba nèg sa, paske m ka vin gon tenis tou, oubyen m ka vin gon moto. E se sa petèt ke jodi an, si m pa ta voye flè pou Ronald Richemond, si m pa ta voye flè pou Ernest Muscadin, respektivman komisè Okay avèk komisè Miragwàn, monchè m t ap mechan. Fò m toujou di mèsi Ronald Richemond, mèsi Muscadin. Paske mesye sa yo, yo pa dakò okenn nèg erije tèt yo an chèf gang. E ou te ka konstate l nan dosye Ti Ati. Ti Ati te kòmanse gen plizyè ti sòlda avèk li. Enben se konsa. Se grenn sòlda, 2, 3, 4, 5, epi wè nèg la kòmanse. Se sa k pase nan fe sa. Ki vin fè, nèg yo kòmanse ap fè bras, vòlè moto, fè tout kalite bagay. Kounye a, yo kòmanse gen ti resous. Epi kòm gen nèg nan zòn nan yo menm ki t ap asire de sekirite, nèg sa yo pa dakò bandi, kounye a, men kote konfli a vin kòmanse. Nan yon fèt patwonal, kout zam marye, nèg ap boule machin, y ap fè tout. Epi, silvouplè, sa yo ap fèt la a, yo potko kòmanse byen fò. Pa bliye kote m di nèg yo soti, nèg yo soti nan vilaj. E kòm nèg la te nan vilaj, li te toujou gen de zanmi tou nan Gran Ravin, li di zanmi Gran Ravin yo, mesye ban m yon kout men. E kòm te genyen de responsab sekirite nan zòn nan tou, ki t ap sekirize kèk kesyon, nèg yo di sèl jan pou yo jwenn lapè, fò yo tiye nèg ki chaje de sekirite nan blòk la. Efektivman, nèg fè sa yo tiye misye. Lè yo tiye misye, silvouplè, yo rantre, yo pran tout zam misye te genyen nan machin li e lakay li. Gen de moun ki pale de 2 manch long. Gen moun ki pale de 3 manch long avèk yon 9 milimèt. Yo tiye misye. Men kòm misye te gen de alye tou, alye misye yo al eseye bay nèg fe sa yo yon repons. Nèg fe sa yo ki genyen de lyen avèk Gran Ravin e Vilaj, yo mande Vilaj ranfò. Ti Lapli di m e m ap site, Mwen voye 20 manch bay nèg fe sa yo. E mwen sonje vre, te gen de enfòmasyon alèt lapolis ki te di gon zo reken tou nèf ki pase antre nan Laboul 12 ki desann nan fe sa, e l te gen nèg ladan l. Sa vle di jodi a, ni Vilaj ni Gran Ravin, yo pran, yo fè L la. L la, se lè ou soti egzakteman anba a nan Sent Bènadèt, ou file moute dwat ou al tonbe nan tèt Boutilye ki desann jisteman nan Fesa, epi L la menm al tonbe nan Vilaj. Kounye a, kòm mesye Gran Ravin yo estime fòs de frap yo pwisan, yo di tèt yo, si pa egzanp nou gen tout pwisans sa a, nou pa ka kite Krisla ap jere Mati, ap jere de 4 la, sa yo rele Sent Bènadèt la. Nèg yo di, Mesye fò n fè nèg Krisla yo bay espas sa, paske toujou selon nèg Gran Ravin, wout Sent Bènadèt la se la yo genyen pou yo soti, pou moun Gran Ravin desann. E yo rapòte nan yon voice ki ap woule, genyen 2 sit kote ke ki genyen nèg Ti Bwa ki la, nèg Ti Bwa konn bay moun yo pwoblèm. Oubyen konn ap poze moun k ap sot nan Gran Ravin kesyon. Nèg Gran Ravin pa dakò sa. E yo di y ap pran zòn nan. E de fèt, jodi a, nèg yo pran Matisan 1, yo pran Matisan 7, ki rive jis anba nan Matisan 15 lan, tout anba a yo pran l. Lè konba a mare jodi an, kout zam ap tire. Gason desann kou loko, on parle d'une quarantaine gason, pifò ladan yo ame, fizi daso. Nèg yo desann pou yo vin deloje nèg Ti Bwa yo. E de fèt, yo deloje yo vre. Men sa k pral bay plis pwoblèm se lè Nèg Gran Ravin rele nèg Vilaj, yo mande nèg Vilaj ranfò. Paske ki sa k pase? Nèg Tibwa te toujou kwè ke baz Pilat ta pral ba yo bakòp. Pilat pa t deside rantre nan batay la jodi a. Epi w pral jwenn nèg Vilaj al pase anba pou y al soti anfas Cité de L'éternel. E lè nèg yo rive la, monchè m p ap ba w manti, afeksyon, se konsa yo rele l nan langaj yo. Nèg yo ouvè kout zam. C'est du jamais vu. Batay la dire plis de 4 è. 4 è kout zam ap tire san rete, lari blanch, lapolis pa egziste, lame pa egziste. Je reprends. Lapolis pa egziste, lame pa egziste. Popilasyon ozabwa. Goumen an p ap fini. Nèg Gran Ravin di yo pral met tant yo jis nan Matisan 23. Y ap pran teritwa sa. Nèg Tibwa di yo p ap pèdi 1 an, fò yo reprann 1. Mezanmi, èske nou konnen nan ki sitiyasyon difisil ke m ye aswè a, m ap pale de yon dosye konsa? Li fè m mal. Li fè m mal paske jodi aswè a se pa de sa pou m t ap pale la. Kounye a, Krisla manm G9. G9 lan te genyen yon slogan. Manyen youn, manyen tout. Frappe de feu! Nèg Gran Ravin a Vilaj tèlman pwisan, nèg yo oblije rele Barbecue pou Barbecue mete yon lapè nan konba a. Izo ki t ap koute, ki te nan konvèsasyon an, misye deside anrejistre konvèsasyon an antre Ezekyèl, Krisla, Ti Lapli, Izo, Barbecue. 5 nèg sa yo dèyè yon telefòn, y ap eseye negosye yon lapè pou yo di chak nèg degaje yo pou yo kapab respekte kontra pè n te genyen an. Son an li otantik, mwen konfime l. Nou p ap bay bandi pale. Men pèmèt mwen aswè a fè omwen nou tande konvèsasyon sa a ki deja rann piblik, anpil moun ap tande l, antre mesye sa yo ki t ap eseye jwenn yon lapè jodi a. E pèmèt mwen ke m fè nou tande l. Nan ki sousi? Se nan sousi pou m kapab vrèman enfòme. M ap prezante ekskiz mwen bay tout moun yo paske travay la pa fasil. Si omwen m te gen yon Leta ki te ka enfòme m, m t ap fè l. Ann tande mesye yo. Yo, Kris, se la vle m ap tande. Mete, kanpe tire a, kanpe tire a kounye a, se pati. On kout pil ka kanpe tire a mesye, on kout pil wi. Mesye kanpe tire a, on kout pil. Kiyès? Izo. Wi m la. Alo. Wi Izo w ap tande m? Wi ou mèt plis pale a Lapli paske mwen m poko rive maten non mwen. Ebyen ok, ok, Lapli. Ki moman de atè a ou menm? Ki moman de atè a? Oh. Izo, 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 ki moman de atè a menm? Non monchè, bon. men danre fache. La, ban m di w bagay ki klè, ban m di w bagay ki klè tou senpleman mesye byen rapid. Ban m di w yon bagay ki klè byen rapid. Esklav tout pwoblèm nan, tout pwoblèm nan menm, ou pa ka mouche tout antre nou menm. Ou mouche, konprann, si w pran, ou pran zèb ki antre nou, konprann, ou gen zèb antre nou ye. Men si w se sou lòt zèb, ki entansyon, ki anbisyon, ki konprann avanse nou sou pral pran yon tèt dekad. Pou la 1. Men ki lè pou moun nan ka mache. Men si moun nan ka mache, M te nan tèt D4 la, m te kite l. M te nan tèt D4 la, m kite l, m kite wout la pou pase, nòmal. Èske on nèg, wi, depi nèg ou ap pase, ki jan w fè atak sou nèg ou? Ou tande? Ou tande? Ou tande? Ou tande? Ou tande? Ou tande? Tande? E Chris, Chris, ou gen lòt telefòn nan men w, rele nèg yo. Lapli, Lapli gen lòt telefòn nan men w, rele nèg yo. M di sa byen rapid. Yeah. Kote nou lakay nou pou fè yo moute tout sa. Èske ou konprann nèg mwen yo lakay, lakay mwen nèg yo. Ou konprann nèg mwen yo? Tout nèg yo ret nan pozisyon yo ye a. Pa di fè nèg avanse, pa di fè nèg fè bak. Tout nèg kote yo kanpe a. Depi bal pa tire, mesye, bal pa tire. Ti Lapli pa fè nèg repliye. Ti Lapli, Ti Lapli pa fè nèg, Ti Lapli, Ti Lapli pa fè. Ti Lapli pa fè nèg pou yo repliye. Pa fè nèg pou yo repliye. Fè nèg pou yo ret kote yo ye a. Pa fè nèg pou yo repliye. Fè nèg pou yo ret kote yo ye a. Ti Lapli, mwen m ap fè nèg pou yo repliye nan senkyèm, pou m gen kontwòl sa k ap fèt la. Ti Lapli, Ti Lapli. Wi, bon. Ti Lapli, fè nèg yo, fè nèg yo, fè nèg yo, tande sa, ban m pase mo sa. Tout nèg kenbe pozisyon yo ye a. E pa di fè nèg repliye pou nèg pran teritwa nèg, e pa sa m ap pale la. Ti Lapli, fè nèg yo kanpe kote yo ye a pou nèg pa avanse sou yo. Kisa fè nèg yo ret nan abri a? Èske m bay nèg 2 pit yon kout bal, 3 nèg yon kout bal? Kounye a pa gen bal k ap tire. Depi pa gen bal k ap tire, n ap ka negosye. M pa pale avè m pou m pa pale la, non, m ap tande kout bal sa yo. Lepè, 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 nèg yo nan pyès yo ye. Sa vle di ke si nou pa pou bagay serye la, m ap fè nèg yo. Vwala. Vwala. Ou tande? E pa Leta non, mezanmi. Se nèg yo k ap eseye antann yo pou kont yo, pou yo wè sa yo ka fè. Èske n konprann sa k ap pase la a? Se Ze ansanm avèk Barbecue k ap eseye negosye. Paske pa bliye, ekip Ti Bwa te gen yon bann abri kote l te plase nèg li yo. Enben, nèg Gran Ravin kraze tout abri sa yo nèt a kout bal. Kounye a, se yon kesyon de pozisyon, teritwa. Teritwa e kote moun Matisan abite yo wi. Non men fò gen moun ki kontwole yo. Men èske leta pa lèd? Kòmsi on prezidan, on premye minis, on chèf lapolis, on jeneral lame k ap tande sa. Mesye èske n pa lèd? Kòm m pa konnen mwen menm, èske n pa lèd? Èske kòmsi nou pa pran on ti tan pou ke n di tèt nou, mesye, humm, m toujou di sa wi, ou wè si m ap fè yon emisyon la nan Boukante Lapawòl, li pa ka genyen 3 milyon moun k ap koute, m ap abandone emisyon an wi, m pa kapab. Si minimòm m pa gen 3 milyon moun leswa k ap koute sa la a, m abandone monchè. Mwen pa kapab, c'est de l'incompétence. Mesye nou pa kab fè sa. Boukante lapawòl. Se nèg yo k ap detèmine, wè se Ezekyèl e Barbecue k ap eseye negosye pou mete yon OLA. Sa vle di, si nèg sa yo deside di y ap pran peyi a, Palè Nasyonal yon blag li ye monchè. Boukante lapawòl. Ok. Yon blag Palè Nasyonal ye. E gran e Ti Bwa di l p ap pèdi Matisan 1 an. Men nèg Gran Ravin yo menm di konsa yo bezwen y ap pran jiska Matisan 23. Radio Mega. Epi w tande peyi ki bò? Se a kèlke mèt de Palè Nasyonal. Lè yon nèg rele tèt ou Léon Charles, ou rele tèt ou kòmsi le, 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 bon, misye pa menm, kòman misye rele? Le sage? Le général. Hum. Ooh, mesye. Le sage? Wi, le sage. Lè yon nèg rele tèt ou jeneral, jeneral kisa? Yo di misye fè stroke. Men, kout bal li tande oubyen? Radio Mega. Mesye nou pa ka fè yon peyi sa non mezanmi. Nou pa ka fè peyi a sa. Nou pa ka fè sa. Mwen menm, m pa konnen mwen menm. Radio Mega. Humm. M pa konnen, m pa konnen. Radio Mega. Gon zanmi m ki te nan lòt peyi, lè gen gang k ap goumen, leta konn kite yo gaspiye minisyon epi yo debake a fòs. E zanmi an di m pa di sa sou lèzond, kite m di l monfè. Yo di m lame a se enskripsyon l ap fè. Wi. Bon, misye tiye m nèt. Misye di m non gon jeneral, men jeneral elektrik. Giovanni, ou konn ou mechan menn. Giovanni di gon jeneral, men son jeneral elektrik. Wouyy! Mezanmi, m pa konn sa pou m di. E Humm antouka bagay la terib. M pa gen anyen m ka di ankò nan emisyon non. Hein? Di m non, sa m pral di la ankò? M pa gen anyen m ap di non. Emisyon sanse fini. Radio Mega. Humm? Epi w konn sa k di? Blofè k te negosye cha a. Ou wè e blende lapolis te achte yo? Blofè k negosye l la fè kòb pa l la wi. Cha blende yo pa bon. Epi nèg ki negosye blende a l fè pousantaj pa l la ki mele l blende pa bon depi l fè kòb pa l la. Èske n konprann sa m di nou la? Nèg ki te negosye pou achte blende a, li fè kòb pa l la. Li konn blende yo pa bon men ki mele l. Li fè kòb pa l la epi ki mele l. Li fini. Li fè kòb pa l la. Hein? Li fè kòb pa l la, li fini. Antouka sitiyasyon pa fini. Anvan m antre nan mikwo a te gen kout zam ki t ap chante toujou, ki t ap tire. Men kijan sitiyasyon ye kounya. Men ki nan ki sitiyasyon ke n twouve n kounya. Men nan ki sitiyasyon nou twouve n jodi a la. M pa gen anyen de plis ke m ka di. Men nan sa n twouve n la jodi a. Manyen youn, manyen tout. Se slogan G9. Pwoblèm G9 la genyen, se èske se yon alye G9 k ap goumen a yon fanmi G9, avèk yon G9? G9 pa kapab bay Ti bwa gwo bakòp, paske l ap veye Bèlè, l ap veye e Bwouklin. Mezanmi, kot Leta a? Mwen, m ap klè avè nou. Kòm m pa t ap janm direktè jeneral lapolis, m t ap annik bay demisyon m. M konstate ke m pa kapab. M t ap nan lame a, m t ap fè menm bagay. Mwen pa kapab, m bay demisyon m. E wè n pa wè. M ta voye kèk videyo pou nou. Pou n wè sa k t ap pase, jan gason ap defile nan mitan lari a. M60, T65, Kalachnikov, Galil, M4. Hein? Kòman bagay sa yo la? Tevor. Hein? Tout kalite zam ap deplwaye. Hum? Men, m pa konnen non. Hum. Antouka. Epi, ou konn sa k di a? Se lè m ap konstate tout bagay lame genyen. M di w lame genyen 25 lans wòkèt. San konte tout kalite gwo zam, minisyon ke lame a genyen. Ame sa tankou ame du salut, menm yon poul yo pa ka arete. Hum. Boukante lapawòl. Men poukisa e nou yo fè sa? Hein? Poukisa se nou menm ki toujou ap viktim de sa? Nou viktim de sa se paske Lè yo di nou pa fè tèl chwa, se la n ale. Lè pa egzanp on moun di ke, monchè, pa vote tèl moun, nèg di w ou pran kòb nan men kandida pou di vote tèl lòt kandida, nou pa gen may, nou pa gen lespri, nou pa menm gen kapasite. Aswè a, Ban m deklare sa aswè a. Pa gen referandòm. J'assume. Ok? Pa gen referandòm. Referandòm pa ka fèt. Pa gen referandòm. Mèsi David Julmis. David Julmis, mèsi. E mwen fè anpil efò pou m fè emisyon sa a. Mwen fè anpil efò pou m eseye jere sa k devan m yo la a. M gen 2 pwoblèm pou Leta jere m anvan pou ta gen ni referandòm, ni eleksyon. Sa m wè jodi a, m ap reprann, sa m wè jodi a, antre Vilaj de Dye e Gran Ravin, si nèg yo pa antann yo pou ke swa Ti Lapli, oubyen Izo, oubyen Manno, oubyen Bougòy, oubyen Kelly prezidan, se yo ki pa vle. Nèg yo ka rantre nan palè a, yo enstale yon prezidan. Radio Mega. Paske premye kout zam ki fèt la, ajan ISGPN ki devan palè a, se premye nèg k ap kouri an. Radio Mega. Si nèg yo ka pran an otaj tout on blòk e paralize totalman. Boukante lapawòl. On bon pati nan twazyèm sikonskripsyon an. Monchè, defile m wè la. Ak sa nèg yo gen nan men yo an. E nèg yo k pa vle fè on koudeta pou yo pran palè a. E pa okipe okenn blofè ki ka di w yo ka fè on bagay. Konsèy mwen pou moun k ap fè wout Matisan, mwen konnen ke w bezwen manje. Mwen konnen ke se lavil la ki ka pèmèt ke on ti lajan rantre nan pòch ou. Anpil nan nou ap viv au jour le jour. Je vous conjure, je vous demande de grâce, pa al pote tèt ou. Pa al pote tèt ou. Paske w pa gen okenn moun ke w bay responsabilite k ap fè yon bagay pou w la jodi. M pa t menm dwe kontinye pale de bagay sa deja. Men jodi an, sa m wè la, sa m ap gade la, monchè se terib. Se grav. Se vrèman grav. Se grav, se ekstrèmeman grav. M espere ke gen de efò k pou fèt. Si efò ka fèt pou n jere sa, pi devan ka pi tris. N ap pran poz, n ap tounen. Mezanmi, nouvèl la fèk tonbe. Akò. Oigan, si ustedes están ahorita lidiando con una batería muerta, visiten Auroson, el destino número uno para baterías del país. Ellos ofrecen servicio gratis para baterías. ¿Cómo qué, Piolín Sotelo? Como pruebas, cargas de batería gratis. Oye, qué buena onda son los de Auroson. Sí, su servicio de prueba gratis para baterías puede ayudarte a decidir si necesitas una batería nueva o una que no realmente lo necesites, ¿no? Y solamente necesitas carga, pues te lo van a dar gratis también. Y recuerda, ellos tienen baterías de reemplazo confiables desde $79.99. Get in the zone, AutoZone. Nan plus 1 888 511 22 86. Accordia Shipping, solisyon pou voye machin ou an Ayiti.